Kòman nou ye? M espere nou anfòm. Maten mwen anvi fè videyo sa pou ou, m santi w anvi tande m. M leve avè l nan tèt mwen pou ou. Ou wè ou menm ki toujou ap blame tèt ou, kilpabilize tèt ou. Ou toujou ap di w pa gen chans. Ou menm ki renmen zanmitay, ki pa ka viv pou kò w. Wi, gen moun ki pa ka viv pou kont yo non. Fòk yo gon moun, fòk yo gen ekip moun bò kote yo. Se yo menm, nou pa ka kont sa. Ok? Ou toujou viktim, w ap di w pa gen chans, ou pa sesi, ou pa sela. Ban m di w yon bagay, se pa chans ou pa gen. Sispann blame tèt ou. Lè w wè chak sa w fè toujou tounen kont ou, ou wè tout bagay toujou tounen kont ou, e pa chans ou pa gen. Ou wè moun ki gen bèl enèji, moun ki gen bon enèji sou li, ou wè yon bèl nanm, ou wè yon chwazi de Dye, ou wè yon moun ki gen yon grand destine. Gen de moun, pou jan yo fè levanjil, yo fè levanjil pase serafen ki nan syèl la. Moun ap toujou le pli souvan pran pou bèt nwè. Serafen yo, nwit e jou, y ap adore Bondye. Gen de moun jan yo si latè, yo bliye si yo gen rad sal pou yo lave. Depi l rive devan w, l ap fè de twa jou aprè sa. Eskize m wi. Yo bliye si pitit yo pral lekòl demen, gon bagay, gon jan pou l prezante timoun nan lekòl la. Yo bliye si yo gon madanm, on pitit pou yo bay manje, tout jounen se jene, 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 epi anyen pa ka pase nan fanmi yo. Kòman se fètil pou yon sèvitè Bondye mouri pou l pa kite anyen pou fanmi l? Ede m reponn kesyon sa non. Tape moun ki bò kote w, di kisa w ap kite pou fanmi w. Ede m fè levanjil la mache, di kisa w ap kite pou fanmi w. Gade yon dezyèm moun, di sa pou di kisa w ap kite pou fanmi w. Gade yon twazyèm moun, di lè w pa la ankò kòman fanmi w ap ye. Gen de moun pou jan yo fè levanjil, yo fè levanjil pase serafen ki nan syèl la. Serafen yo, nwit e jou, y ap adore Bondye. Gen de moun jan yo si latè, yo bliye si yo gen rad sal pou yo lave. Eskize m wi. Yo bliye si pitit yo pral lekòl demen, gon bagay, gon jan pou l prezante timoun nan lekòl la. Yo bliye si yo gon madanm, on pitit pou yo bay manje, tout jounen se jene, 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 epi anyen pa ka pase nan fanmi yo. Kòman se fètil pou yon sèvitè Bondye mouri pou l pa kite anyen pou fanmi an? Ede m reponn kesyon sa non. Tape moun ki bò kote w, di kisa w ap kite pou fanmi w. Ede m fè levanjil la mache, di kisa w ap kite pou fanmi w. Gade yon dezyèm moun, di sa mwen, di kisa w ap kite pou fanmi w. Gade yon twazyèm moun, di lè w pa la ankò kòman fanmi w ap ye. Gen de moun, pou jan yo fè levanjil, yo fè levanjil pase serafen ki nan syèl la. Serafen yo, nwit e jou, y ap adore Bondye. Gen de moun jan yo si latè, yo bliye si yo gen rad sal pou yo lave.